Wè jilè a, frè m. Wè jilè a. Ete, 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 tire pou wè. Wè. Men kote bal la pase. Wè, men kote bal la pase a. Anndan baz la. Devan baz la, men wè. Men kote. Ebyen, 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 ou pwoteje, wè, kòman sa k pase? Wè, wè, polifwon. Anndan, pandan nou nan baz la la, pou m byen di w, sa vle di si s on plan nèg yo gen, pandan yo vle batay avè nou an pou n fè replik ba yo, pou bandi tou pran vil la, fò yo di l. Kòm gouvènman an, m kwè gen gouvènman, m swete yo pran responsablite. Si nèg yo pran desizyon, menm jan yo vann Mibalè, pou yo vann Wanament, se nou ke peche yo, ke nèg yo fè sa. M pa wè pou ki rezon nèg yo atake yo. Nou gen 2 ajan BSAP ki viktim pa bal la. Pou jiskaprezan, wè jan nou ye la, pa gen tèt cho. Bon, sa bagay la ye, malgre nou pa gen ase kouraj pou nou ka eksplike l, paske tout tan nou wè, tout tan nou wè sa pase konsa, e konsa l pase. Men, se lavi. Bon, m te lakay mwen, m aprè m an sivil, m pa t nan baz la, epi chèf de pòs la rele m, li di, chèf, m ap rele responsab la m pa jwenn li, m ap rele responsab la m pa jwenn li, gen yon ajan yo arete. M di ki ajan? Li di tèl ajan. M di, apre sa ajan rele m. M di chèf, e pa m tande arete w? Li di wi chèf, se menm endividi ki te tire sou machin nan, nan echanj de tir avè nou an, li te pran katouch nan pye, e zam sa nou te renmèt li ba lajistis, misye te sove, li di se menm misye li wè ki vin ak yon manda ak polifwen arete l. Misye nan biznis li, pa bliye chak ajan BSAP gen biznis li sou fwontyè a. Epi m di enben chèf, kòm ou nan man chèf, se lajistis pa gen pwoblèm. Kounye a, apèl la koupe, men nou pa konnen kote misye ye. Kounye a lè m vini la, paske m konnen misye se yon biznisman, m al nan komisarya a, m wè chèf de pòs la, n ap bay dyalòg, gen lòt 2 polisye ki la, 2 an inifòm, apre sa lòt la an sivil, yon pèsonaj n ap pale, epi l di chèf, bon, ou konnen se lajistis, nenpòt nèg ka arete, men yo poko vin ak gad la la non, m di se vre, m di enben pa gen pwoblèm, m di men mesye se twòp atò, paske lè m ap gade yon peyi konsa, m sot ap gade Mibalè, kijan polisye k ap pran pòz yo brav nan Nòdès la, kijan y ap pete kouri pou 4 grenn bandi ki atè. Nou menm, nou menm nou kanpe goumen, epi m di pou nèg yo ap mache arete ajan BSAP konsa, pandansetan nou m konnen fè a. M di enben pa gen pwoblèm, epi ti chèf rele komisè a. Pandan m ap pale ak komisè a, gon polisye nan depatman an, kòm m tande li pi bandi nan PNH la, yo rele Junior. Misye fè anpil dega deja. E tout popilasyon konstate pa janm gen mezi ki pran o nivo PNH la. Paske misye pa ajan chèf san bandi aji. Plizyè moun viktim anba men li deja nan Wanament, nan plizyè ti manifestasyon. Kounye a lè misye, m wè misye parèt. Li di poko, sa n ap fè nan anndan komisarya a? Kounye a m t anndan, kounye a pandan m t anndan m di w, m di chèf komisarya se komisarya leta ye, se chèf. Li di non, demaske nou nan komisarya. M di bon, m di kòman demaske a, kounye a m kite y ap pale ak nèg an inifòm yo, rapid miche vire, miche rale 9 milimèt epi simen katouch sou nèg yo. Ajan BSAP yo pa t teni kont de sa, e pa nan gè nou te vini, e nou se leta. Rapid gen yon ajan BSAP, miche fiziye. Ajan BSAP la, moman an la, nou poko konn kijan eta sante l ye, paske nou sot gade l, ta sanble misye pral nan operasyon. Ok, misye resevwa yon pwojektil, se Junior. Misye an kout pantalon, an kale kò nan komisarya. Menm chèf de pòs la, lè m di m pa prale, fò m rete la pou komisè a vini pou bay eksplikasyon, kòm se polisye pa yo pou pa defann nou. Chèf de pòs la klè, li di chèf se misye ki koz m ta pral mouri. Lè ajan pa m yo pral riposte, m di mesye otan m kanpe m leve de men, se jis menm mwen menm k anndan komisarya m ka rapid m fè nèg yo moute machin nan, m di nèg yo pran ajan ki viktim lan, mete l sou machin nan ale, mwen m ap ret anndan komisarya. Paske mwen franchman mesye, m sot nan bagay Mibalè la, fanmi mwen pa t konnen, tout moun pase nenpòt moun te di l ta prale, ta pral fè pèn, pa wè sa bagay la ye. Li ta vini, men w konnen misye se kòf, se menm kote misye te ye avè m nan menm avè m. E se nou menm ki goumen, bandi yo pa pran kadav misye pou l mete anndan yon blende, kòf m bliye ki nimewo blende a pou bay. Apre lè n ap dezangaje, nou gen yon konbatan ankò ki gen yon katouch nan pye, se mwen menm ankò k al mennen misye nan yon lopital, nan yon lopital ki pi wo baraj Belig la. Nou vini. E pandan polis la fin viktim nan, nou bezwen kèk grenn polisye pou n di an nou akonpanye pou bandi yo pa pran kò a. Misye se yon bon konbatan. Tout polis yo ap chache dezangaje, se pran machin mete pou ale. Nou 5 lan, nou 5 lan ankò. Ou tande, nou 5 lan ankò. Se menm nou 5 la ankò k ale kay pran kò a pou rive la. Kounye a lè m gade polisye sa yo k ap pran pòz yo brav, se dan poul yo ye. Mwen, franchman chèf, mwen yon jou m gen pou ale. Si se pou batay, nèg sa yo panse yo ka batay avè nèg yo, mwen m pa bezwen pil nèg. Sa yo k ap fè bri a, si se batay nèg yo vle, nou ka batay anfas yo. Chèf, men sèlman nan moman la, Wanament menase. Kòm se yon vil ki menase pou bandi pran, si gen deriv sa, bandi ka tou anvayi nou, nou tout ka pèdi. Nou oblije poze. W ap wè tout gad yo sou emosyon, nèg yo konnen m ka goumen. E m sot di talè la, m mande menm komisè a, mwen menm sa m fè. Nou ka goumen. E tout ajan BSAP nou t ale, ki sot nan kanal la, nou tounen la. Kounye a la, pandan ajan BSAP sa fin viktim, pandan nou gen 2 jounalis k ap tande nou anndan pòs la, lè nou tande katouch, polikon yo pase la, ki sakaje pòs la ak kout katouch. Nou gen yon gad la k pran plizyè pwojektil la, kot misye pran nan jilè a, jiskaske katouch yo blese misye la, men yo pa antre. Paske chak jou nou yon gwo jou defèt. Chak vini, pou laprès konstate, pou nou wè nan ki peyi sa. Peyi sa sèl gang. Si nou te kanpe an gang konn a boule, nou 4 sèlman t ap fè tout polis kouri nan Wanament. Men kòm nou kanpe an chèf, yo ata sa se premye bagay nèg yo frape. Sa premye a. Avè nou. Wè sa? Wè? Sa son lòt ankò. Li fann. Wè jilè a fann. Wè jilè a? E te tire pou wè. Wè? E kote bal la pèse? Wè, e kote bal la pèse a. Anndan baz la. Devan baz la, men wè. E kote. Ebyen, ou pwoteje, wè, sa k pase? Wè, wè, polifon yo. Anndan, pandan nou nan baz la la, pou m byen di w, sa vle di si son plan nèg yo gen, pandan yo vle batay avè nou an pou m fè replik ba yo, pou bandi tou pran vil la, fò yo di l. Kòm gouvènman an, nou kwè gen gouvènman, m swete yo pran responsablite. Si nèg yo pran desizyon, menm jan yo vann Mibalè, pou yo vann Wanament, se nou ki enpeche yo, ke nèg yo fè sa. M pa wè pou ki rezon nèg yo atake yo. Nou gen 2 ajan BSAP ki viktim pa bal la. Pou jiskaprezan, wè jan nou ye la, pa gen tèt cho. Kòmandan Kodjo, jodi a tout moun konnen BSAP ap pote gwo ranfò bay lapolis ki deja deziste pa rapò avèk gangsterizasyon jounen jodi a. E dimanch Pak la gen plizyè, e selon temwanyaj popilasyon e sòti, gen plizyè ajan BSAP ki viktim. Konbyen nan nou ki viktim nan men PNH? Bon. Popilasyon k ap gade la, popilasyon kanpe bò lari a avèk ajan BSAP yo pou yo pote ansanm de revandikasyon yo menm yo, yon polisye yo menm y ap bay ranfò nan konbat gangsterizasyon.